Fò m ta fè yon jan mesye pou m fini mòg la, pa m pa jwenn yon mò menm. Kot nèg la ap mete pou travay la mesye? Oh, sa gen? Sa gen la, Dok? A men nou la, nou la wi. Zanmi Dok, ou chèlbè wi. Bon, se ou konnen, m sou travay, m sou travay, si w prese la, kisa? Bon, m pase wè w, Dok. Ah, pa gen kesyon pase wè m, m mete w la mòg la an fonksyon, se chache mò pote ban mwen. Epi Dok, li pa fè m byen tou non, Dok. A ben, degaje w, degaje w. Jodi mèkredi tèt wikenn li ye, ale, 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 ale. Ok, Dok. Ale, kouri, kouri, kouri. M ap tann ou. Kèt mesye! Ate m chita la mesye, m pa ka pran anyen non. Ou ka di m pran lari a, men non, eh, eh. Ah! Men la jwenn lavi a wi, dòk la. Ay fout! Apa m ap pa ri? Sa k pase w la? Lanmou, lanmou, dò peyi a di. Ey! Al kot doktè a, m al di nou jwenn nou lavi. Ah, dòk! Dòk ap pale la, m fin nan vi m. Dòk la, men misye dòk la. Misye mouri la kanmenm dòk la. Ou fè l mouri? Wi. Mezanmi! Bon, bon. Li bon, li bon. Leve, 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 leve. Oh, mesye, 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 m pa mouri non, mesye. Se ay m ay wi, mesye, m santi m Dubai. Kòman ay ou santi w Dubai? Sa mesye la? Mwen menm doktè k etidye m di w mouri, ou pa mouri. Doktè sa moun ta dwe fè bak deja, ou genlè pa konn sa. Doktè etidye di w mouri.